Bonsoir a tout moun k ap tande videyo sa. N ap kontinye avèk kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a nou pral pale w de yon sijè ki trè enpòtan. Sijè sa rele fantasm. Nan dènye kou a nou te pale w de dezi kay Lacan e objè dezi la, menm lè nou pa t apwofondi l. Men fantasm lan gen rapò avèk dezi e objè. Lacan se youn nan moun ki apwofondi sa yo rele fantasm lan. Donk, kisa fantasm lan ye? Fantasm lan se yon sèn imajinè kote ke yo prezante sijè a pa rapò a objè dezi li. Kisa ki bay nesans a fantasm lan? Jeneralman, se entèdi yo, se tout lwa de sosyalizasyon yo ki bay nesans avèk fantasm lan. Paske yon moun pa ka fè sa w vle. Toujou gen limit. Donk, gen de objè ke ou dezire, ou wè li nan reyalite a, lefèt ke w pa gen aksè avè l, ou chèche yon fòm de satisfaksyon imajinè nan ou menm. Donk, sa rive ke ou tonbe nan sa yo rele fantasm, ki se yon sèn imajinè ki reprezante ou menm kòm sijè an rapò avèk objè dezi la. Nan ka sa a, tout moun fantasme. Men, fò nou di ke yon fantasm kapab konsyan e li kapab refoule dan lenkonsyan. Gen de dimansyon. Ou kapab gen yon fantasm seksyèl, pa egzanp, ou dezire yon fi oubyen yon fanm, ou dezire fanm lan, men sa ka rive ke, jeneralman se le ka, ou pa kapab jwenn sa w bezwen an. Donk, ou pa jwenn fanm lan kòm objè pou satisfè dezi la. Sa ka rive ke ou prezante sèn nan nan tèt ou. Donk, fantasm lan, li reponn avèk yon enkapasite pou satisfè reyèlman yon dezi. E ou kapab gen rapò avèk yon objè byen avan ke ou rantre nan faz yo rele konsomasyon an. Li gen dwa, pa egzanp, nenpòt kèl objè ou fantasme l. Donk, fantasm lan tou, li kapab pwodui sentom lakay ou lè w refoule l. Anpil ka de gwosès isterik, sètadi de jèn ki tonbe ansent psichikman, ki gen sentom sa, men lè y al lopital yo pa wè yo ansent, moun sa yo konn refoule de fantasm seksyèl. Yo kapab renmen yon pèsonalite ke yo pa gen aksè avè l, petèt paske pèsonalite sa a ou pèsòn sa a se yon moun ki marye, se yon moun tou ki pa nan menm ran sosyal avè yo, piske yo pa kapab gen rapò a an fonksyon de baryè ki egziste yo, moun sa a li konn rive refoule fantasm lan. Menm lè fantasm lan pa refoule konplètman, li gen dwa mete l nan prekonsyan li, epi sa kapab pwodui de sentom isterik. Donk, Pami tout èt vivan ki egziste nan nati a, se sèl imen an oubyen moun nan ki gen kapasite sa a pou l fantasme. Men, se yon pòt de sekou li ye pou yon sijè. Paske w pa ka fè tout bagay, men w kapab fantasme l. Ou gen dwa fantasme richès, ou gen dwa fantasme lagè tou. Nan fantas ou, ou kapab konbat yon moun. La n ap pale de fantas enkonsyan. Poutan, nan reyalite a, ou pa kapab konbat li. Donk, fantas lan li enpòtan. E fantas lan tou, li kapab manifeste nan rèv ou tou. Jeneralman, li konn difisil pou konprann fantasm ki kache dèyè rèv sa a. Donk, gen fantasm konsyan, gen fantasm enkonsyan. E fantasm enkonsyan an, se li menm ki kapab pwodui maladi psichik kay anpil moun. Men de tout fason, tout moun ap gen de fantasm enkonsyan, paske se pa tout fantasm ou kapab reyalize. Donk, ann pale de sijè a menm ki nan fantasm lan. Sijè ki nan fantasm lan, se pa li menm ki nan reyalite a. Paske gen de dezi ou genyen ki pa koresponn avèk sa w ye nan reyalite a. Moun nan gen dwa se yon pastè legliz, gen bagay li pa ka fè, men antanke sijè li fè l nan fantas li. Moun nan tou, li gen dwa nan yon sitiyasyon kote ke li dwe gen moralite nan sosyete a, gen bagay li pa ka fè, men nan fantas li sa pa anpeche li fè l. Donk, nan fantas lan, sijè a, li genyen yon sètèn libète. Se sèl pòt de sekou ke l genyen. Bon, ann di se youn nan pòt de sekou ke l genyen pou li prezante de sèn imajinè kote ke li gen rapò avèk objè sa a, ki se objè dezi li, ke li pa kapab genyen reyèlman oubyen nan reyalite a. Donk fantas lan, li kay tout moun. Pa gen anyen ki kapab anpeche yon moun fantasme. Si nou pran egzanp nan ka mastibasyon yo, kay fi e kay gason. Menm lè nan mastibasyon an moun nan ka rive sa avèk yon ògasm ou yon satisfaksyon seksyèl, yon sètèn satisfaksyon seksyèl, men dèyè mastibasyon an, gen yon sijè epi gen yon objè. E jeneralman nan mastibasyon kay gason an, gen yon fanm ki dèyè l. Plezi sa l ap chèche a, jeneralman se yon plezi ke l te jwenn kay yon moun, men li mastibe. Swa se yon pwojè ke l te genyen pou l te gen rapò seksyèl avèk yon moun, li pa kapab, epi li fè mastibasyon an. Dèyè sa gen yon fantasm. Anpil aksyon yon moun ap fè konn gen fantasm dèyè l. Pafwa fantasm nan, li enkonsyan. E se paske l enkonsyan ke li kapab motive w fè dè aksyon. Menm nan pwojè etid, pafwa, gen moun ki gen dwa etidye tèl domèn paske li gen yon fantasm dèyè li. Fantasm lan se paske li bezwen travay, fè lajan, li gentan wè tèt li byen avan l tèmine etid la kòm yon moun ki pral reyisi sosyalman. Men fantasm lan pa pwojè, pwojè a se sa ke ou ka mete sou tab la. Ou ka di pwen A, pwen B, pwen C, men fantasm lan se tout fòm de jwisans ke w espere dèyè reyalizasyon pwojè a. Pa egzanp, ann Ayiti, gen anpil moun k ap chèche pouvwa. Jeneralman, se pa pou yo fè yon bagay pou popilasyon an, se paske, jeneralman, gen yon fantasm ki konn konsyan, ki konn enkonsyan tou. Petèt se pou yo fè vanjans. Petèt se de difikilte, de pwoblèm ke yo te genyen nan sosyete a depi lontan, epi yo te gen de fantasm apati de difikilte sa yo ki vin refoule. E fantasm sa yo vin de motivasyon pou yo pran pouvwa. E se lè yo rive nan pouvwa a, yo vin wè ke vrè pwojè ke yo te genyen pou yo te pran pouvwa a, se pa t vrèman sa, te gen lòt bagay dèyè l. Petèt se de fantasm seksyèl. Moun nan kapab chèche pouvwa a tou pou l fè vanjans avèk anpil fanm ki pa t renmen li. Moun sa yo pou fè wè, petèt se pou l fè vanjans sou vwazen li, pou moun ki bò kote l. Donk, fantasm sa yo te la, yo te kache, e ou vin sezi ou wè ke lè w rive nan reyalizasyon pwojè a, se pa pwojè a ki enterese w ankò, ou te bezwen pran pouvwa kòm pwojè. Men, se lòt bagay k ap vini ke ou menm petèt ou te refoule. Donk, sa se te yon parantèz pou nou pran egzanp de fantasm yo. Paske fò nou pa met nan tèt nou ke gen sèlman fantasm seksyèl, gen fantasm nan tout bagay. E jan nou di a, fantasm ki refoule yo, ki enkonsyan yo, yo pi mal, yo pi danjere ke fantasm ki konsyan yo. Donk, m ap mande nou pou nou abòne a chèn YouTube sa a, pou nou ka toujou jwenn videyo yo. E pataje videyo a avèk lòt moun ki enterese. E pwochènman, nou gen pou nou pale w de alisinasyon. Mwen di tout moun orevwa. A trè byento.